Tande. Nan moman n ap pale la, Lèzameriken, la dcpj sou de bòn pis. Yo gen tout bon enfòmasyon ki bò otaj yo ye. Men, pi gwo kesyon an se kòman libere sè zotaj. Ameriken yo gen tout enfòmasyon. Sa nou klè nan sa. Ameriken ak Kanadyen, Lapolis Nasyonal, CCE, Selil Kont Anlèvman an, yo gen tout bèl gwo enfòmasyon sou ki bò Lanmò 100 jou ye, ki bò otaj yo ye, ki bò nèg yo kache zam yo. Nèg yo gen tout enfòmasyon nèt. Kounye a la a, ou wè le ba blès, ki bò le ba blès? Enben, se kote viktim yo, moun sa yo ki pa ta sipoze al tonbe nan yon sitiyasyon ant l'opération des agents de FBI et des agents spécialisés au niveau de la police nationale, bri SWAT. Paske pou gen operasyon, se lapolis nasyonal ki pral mennen operasyon an. Nèg yo abilite pou sa. Mesye bri yo, nèg yo trè maton nan sa, e mesye CCE yo k ap fè negosyasyon yo. Alò fò w byen konprann wi pèp ayisyen. Moun k ap monte operasyon an, gen negosyatè ladan l. Negosyatè yo, se o nivo de la CCE e des agents de FBI ki genyen des Ayisyen, des Ameriken, Ayisyano-Ameriken ki anndan FBI, ki akonpaye CC, ajan CCE yo, ajan CCE yo, se ajan ki anndan dcpj yo, de la cellule kont anlèvman, k ap mennen negosyasyon avèk Lanmò 100 jou. Chak fwa yo fin, yo kòmanse yon rawonn negosyasyon, Lanmò 100 jou kraze, kase sim kat lan. Sa ki vin rann sitiyasyon an difisil. Koulye a gen refleksyon k ap fèt pou konnen èske yo dwe entèveni dirèkteman nan kote moun yo ye a, kote yo kache moun yo. Comme je vous l'ai dit tout à l'heure, responsab yo, mesye k ap mennen ankèt yo, yo gen tout bon jan enfòmasyon sou kote yo kache moun yo. Tout kote yo gen kach dam, men yo pa ka mennen operasyon nenpòt kòman. Dayè yo ta gentan pase enstriksyon a Lanmò 100 jou pou touye nan moun yo. Enfòmasyon! Ok. Enfòmasyon! Si! Etazini klè sou kesyon an, yo p ap ba yon dola. Yon goud. Yon goud. Alò, Etazini, tande wi. An nou bay enfòmasyon an. Wi. Etazini di ke yo p ap bay, yo deside pa bay yon dola, yon goud. Yo p ap negosye ak le gouvernement. Men nan, men chak moun sa yo gen fanmi. Tande mon frè. Ou ka pa manje bannann nan. Talè mon frè. Non, men men misyon, misyon, e pa misyon k ap mennen deba non. Ok. E pa, o depa se misyon an. Lanmò 100 jou kanpe min. Lanmò 100 jou klè sou kesyon an, pa gen yon yota k ap manke nan kòb sa. 17 milyon dola klè. Sou tèt dada l. Kesyon moun ap vin bay presyon, se bay pa yo. An enpresyon? Ah. Donk, n ap, ann gade pou nou, ann kwaze dwèt pou nou wè sa k pa pase pratikman nan kad dosye sa nan peyi a. Men kòm mwen di, n gon posiblite pou genyen yon debakman de twoup militè ameriken sou kesyon sa. Enben, enfòmasyon se ke kote mesye 400 Mawozo te kidnape misyonè yo, yo deplase yo al mete yo lòt kote. E askilparè FBI e dcpj gentan konnen donk ki bò moun sa yo ye. E nan moman la, lanmò 100 jou kanpe min. Dcpj, alò FBI poko gen enfòmasyon sa. Moun yo deja deplase nan moman n ap pale la. Deja, yo deplase yo. Yo deplase a moun yo. Deja ankò. Nan yon espas sekrèt. Sekrèt. Ok. Yo gentan deplase ankò. Moun yo deplase, redeplase, deplase, redeplase. E sesi di, FBI ak tout selil kont anlèvman an, la dcpj, pa gen enfòmasyon sa. Pa gen enfòmasyon sa. Klè. E lame amerikèn, si yo ta gen pou entèveni, Y ap entèveni aprè liberasyon moun yo oubyen aprè asasina. Paske yo aprè, aprè, il faut dire la possibilité. Gen posibilite pou asasinen youn. Wi, non, non, lanmò 100 jou kanpe min. Non, tande. La, kanpe min. Lanmò 100 jou kanpe min. E yon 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 kanpe min tèlman min, li di nèg yo te woule l nan farin. Yon yon wi. Yon yon tèlman kanpe min, li di nèg yo te woule l nan farin. Nan liberasyon fransè a. Nan liberasyon fransè a. Ok. Ebyen fwa sa, fwa sa li menm. Pa nan radòt sa. Pa gen sa pyès. Bay dola. Dola. Dola sou dola. Dola sou dola. De dola. 17 milyon dola san manke yon dola. Nan moman y ap pale la, yon yon se kòb li l ap tann nan prizon. San manke yon dola. Yon yon di li menm li fin viv, yo kondane l a pèpetite, yo fè dil avè l, yo pa lage l, lajan l l ap tann nan prizon an. Klè. Madanm, mesye. E li kanpe min. Ann gade pou n wè sa k ap pase nan peyi a. N ap retounen Kap Ayisyen. E zafè fanmi fon ti tann. Zafè fanmi fon ti tann. N ap retounen Kap Ayisyen, ann ale. Alo? Wi, Frantili. Wi, wi, wi. Alo, Louko. Wi, kòman nou ye? Ou an dirèk, ou an onn. Ok, bonswa. Angajman sitwayen, konviksyon pou chanjman. Madam, mesye, enfòmasyon ki sa li ye, se ke te gen yon pakèt bandi ki t ap bay pwoblèm, gen 2 seksyon ki vid nan Senlwi di Nò. Enben, jodi a la, se popilasyon an ki mache al pran bandi nan Senlwi di Nò. Kounye a, tout bandi ap mande popilasyon padon, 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 padon. Men sa nou bezwen la wi, madam, mesye. Men angajman sitwayen ke nou bezwen la wi. E se konviksyon sèlman ki pou ba w sa. On kout klòch pou tout moun Senlwi di Nò. On bèl ti kote wi, bandi fin a bagay sa nèt. Antouka, sou menm kesyon 17 milyon dola a, mesye, 400 mawozo pa pou kont yo non. Lanmò 100 jou pa pou kont li non. Madanm, mesye, n ap pale la de 17 milyon dola ameriken wi. La base de 400 mawozo. Kote ti nèg kapab konte kòb sa a? Tann mwen, ann fin pran zafè fanmi. Zafè fanmi li menm ki se yon ekspè nan kesyon sekirite. Zafè fanmi! On nèg ki fè Afganistan deja. Ou fè Afga, sa w konprann nan dosye sa a? Sa k ap fèt? Ok, bon bagay, sale, m ap salye tout moun Kafou e m ap salye Zafè Fanmi ba sou ray, nèg Chanèl, m ap big up tout nèg Chanèl. Nou konnen se Zafè Fanmi pitit gason nou e m ap salye Junior Solda ki Sendomeng k ap tande Maten Deba. E Louko, e jan w konn ap di la men bon deba. Nèg yo bezwen antre nan peyi a, nèg yo pral fè sa yo gen pou fè a. Tande m byen wi mezanmi, byen rapid. Ok, yo di yo kidnape 17 misyonè ameriken. Dayè gen timoun ladan. Poko janm gon moun nan CNN ki vin kriye, ni lè n ap pale timoun, timoun ameriken kote ke granma, granpapa sansib pou yo. Poko janm gon moun ki vin kriye nan televizyon ki di yo kidnape pitit yo Ayiti. Sa fè premye bagay. Dezyèm bagay, daprè etik ameriken, antanke sòlda ameriken mwen menm ki fè tout gè sa yo, daprè etik ameriken, si se vre, se nèg yo pare pou antre nan peyi an, m pral di w sa k pral fèt. Lanmò 100 jou tout fini. Paske yo p ap negosye avè yo. Daprè, si yo vin negosye avè yo, Kongrè pral antre ladan l. Dayè, daprè etik ameriken, ameriken pa negosye avèk bandi ni kidnapè. So, 17 milyon dola misye ap pale a, se bagay nan dòmi li ye. Se oubyen nèg yo angaje yo, yo fè kou a pou yo vin antre nan peyi a, tou vin fè okipasyon yo gen pou yo fè a, oubyen ke yo voye yon gwoup vin al dèyè moun yo si yo kidnape moun vrèman. Sa fè m di w sa frè m, paske pa gen negosyasyon k ap fèt. Bagay 17 milyon dola p ap janm fèt vre. Paske daprè etik ameriken, daprè etik sòlda ke nou konnen, daprè kòd militè, pa gen bagay negosyasyon a bandi. E l p ap fèt ni an kachèt, li p ap fèt ni sou anba tab. Ou konn poukisa? Paske bagay la gentan pran lari. E Kongrè li menm li pral mande kote moun yo, kòman yo fè lage. Mèsi anpil. So sa vle di ke sa w konn di an, sa w konn di a li pral fèt. Nèg yo te, nèg yo bezwen antre nan peyi a, kou a, kou a tou fèt. Ok? Paske pa gen kòb k ap bay vre frè m. Ok? Se zafè fanmi frè m, epi pase bòn jounen. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Antouka, zafè fanmi, yo kanpe min. Madam, mesye, madam, mesye, mwen swete ke nou prete anpil atansyon a deba sa k ap fèt nan Maten Deba. Donk se te Esaïe César, mesye nan Maten Deba yo ki bay tout enfòmasyon. Donk FBI ak dcpj genyen tout enfòmasyon yo la. Byento, byento lanmò 100 jou pral gen nan men l, pral gen nan men l. Donk nou konnen mesye Navy Seal yo, nèg sa yo, yo pa jwe nan jan de operasyon sa yo. Lè nèg sa yo sòti, yo pa sòti pou arete, yo sòti pou kadav. Donk se rekipere tout resòtisan ameriken sa yo pou yo rantre avè yo. san yon grenn cheve nan tèt yo pa tonbe. Se tout enfòmasyon n te gen pou jodi an, ou menm ki apèn tonbe sou chanèl lan, pa bliye abòne e si w gen yon reyaksyon kite l nan kòmantè lan pou nou anba videyo a. N ap ret tann ou nan lòt vibe yon lòt news sou chanèl pa w lan, tchaw a la prochèn. Si te gen anpil moun te ka fè sa an Ayiti, se t ap kèlke choz. Kounye a w pran menm yon timoun 8 an, yon ti bebe 8 mwa nan men nou. Ou pran Kanadyen, ou pran Kanadyen, ou pran prèske 16 Ameriken. Ou panse Kafou p ap koule ama, se vre? Se sa papa. Rete tann tande frè pa m. Komisyon pa chaj. Rete tann. Ou grate kwi w twòp, ou enmède kò w twòp, fini lòt mesye yo tou, nou mesye nou bloke peyi a. Nou pa bay dyaspora yon tan, gen yon pakèt zanmi ayisyen granmoun ki gen madanm yo lòt bò a. Non sèlman yo fil pou li, yo fil pou yo menm wè yo pa ka al wè madanm yo. Nou fè tout moun pè. Gade yon avyon avan k ap vwayaje, se 3 moun sèlman ki nan avyon an. Hein? Kijan nou fè kenbe yon peyi an otaj konsa? Polis pa gen fòs pou l batay avè nou. Ou konprann? M pa konn pou tout chèf gang. Chèf gang 400 mawozo ranje kò ti tonton. Menm si w wè ou bay moun, m konn se yon lach ou wè l bay moun yo. W ap bay, w ap oblije bay yo, but bat chen an tann mèt li. E gwo kòlèt ou ye, se si w ap fè lemond wè se pa òm pa powerful ou ye. E moun sa yo ameriken pa pè achte, y achte, depi w y ap achte l nan men w, depi w fè frekansite avè l. Ok? E m pa konn kilè, men m konnen w p ap pran tan pou lage moun yo. E w p ap jwenn 5 kòb. Ok? Dayè Biden administrasyon an di, a tout Secretary of State lan di ke Psaki, Psaki, yo pa gen yon dola, yon yota y ap ba ou. Ok? M pa konnen si FBI nan zòn ou kounye a, si yo al nan zòn nan, men ou te mèt lage moun yo, w ap peye sa. You gonna pay a big price for this. Ou gon gwo pri w ap peye pou sa. Sa w fè la. Radiyès sa w fè la. Se sa m t ap di. M ap di pèp ayisyen, chache ini nou bò isit. Nou menm pèp Ayiti an Ayiti. M pa ka di nou kisa pou nou fè, nou pa ka al mouri anba gang, anba zam, men gon jan de revolisyon pou fèt, pou lage peyi a, retire peyi a nan sa l ye la. Anwo pa monte, anba pa desann. Menm yon lòt gwoup gang pa ka kontwole yon lòt gwoup gang. Se tèt chaje. Se tèt chaje. Lè m di w pa ka kontwole, sa di ke yon gang la gen dwa di l ap fè yon bagay.